Bonswa fanatik, byenvini ou sou Alèv TV, w ap swiv Enjeu Sport. Non pa m se Jean Rémy Saint Jean, m pa pou kont mwen sou plato a, mwen gen avèk mwen Jameson Azor. Bonswa Jameson. Bonswa Rémy, bonswa fanatik. Dosye Ballon d'Or, ane sa ankò gen yon peyi ki ajoute yon Ballon d'Or nan palmarès li. Ballon d'Or 2025, antre talan, konstans e enfliyans mondyal, Dembélé l'a finalman ranpòte. Èske l te merite l? Epitou n ap wè top 5 peyi ki gen plis Ballon d'Or. Jameson, ane sa Dembélé ranpòte Ballon d'Or, te gen anpil dout, anpil pale anpil, anpil emosyon, kòmkwa genyen Lamine Yamal ki ka ranpòte Ballon d'Or la sou Dembélé. Men finalman, Dembélé ranpòte Ballon d'Or la, Jameson. Kisa ou panse de viktwa sa? Bon, pou mwen menm, yon viktwa trè merite, trè merite, paske Dembélé fè yon triple istorik avèk yon ekip ki pa konn gou triple, ki di donk pou fè koup chanpyona epi Lig dè chanpyon. E se yon gwo siksè li ye nan karyè Dembélé. Nou, lè nou kapab konnen jwè sa ki te li menm avèk enfimri te gon yon afè e lye damikal, ki di donk l ap blese a mèt repriz, epi pou vin jwenn Dembélé e sòti de Dortmund rive nan Barcelone, de Barcelone pou vini nan ekip Paris Saint-Germain an, epi se yon ekip Paris Saint-Germain Dembélé vin ladan l ki te gen Mbappé kòm mèt ekip. Mbappé vin kite ekip lan pou l al nan Real Madrid epi Dembélé fè siksè sa. Men m p ap sèlman atribiye siksè a avèk Dembélé, vu ke li te gen yon gwo coach bò kote l, ki se yon menntò pou li, ki se Luis Enrique, ki ede l, paske li fè prèske tout sezon an nèt l ap jwe falso neve, sa yo rele fo nèf la. E li se meyè bitè chanpyona lakay li, epi li kontribiye, e li fè pati top 5 ou 6 nan Lig dè chanpyon an meyè bitè, paske li fini a 8 gòl, epi enpak li fas Liverpool, e sitou li te blese fas Arsenal lè pou li te tounen, e Dembélé travay enòmeman pou pri sa, daprè mwen menm. Wi, se sitou 56 match, 35 bi e 13 pas desiziv. Nou ka di vrèman Dembélé li fè efò pou l fè ane sa e malgre tout sa k te genyen, tout sa k t ap di Lamine Yamal, Lamine Yamal m kwè se plis enfliyans ki fè ke yo mete l kote l ye a. Bon, m pa di l pa fè efò, byen si avèk tout respè ke m gen pou jwè a. Li se yon bon jwè, se yon jwè ki trè pwometè. Byen si, 18 an Jameson, li gen nenpòt 15 an devan l la ankò pou li depoze boul. Men Dembélé viv ane sa, meyè ane l nan karyè l. Nan karyè l, paske e se youn nan bagay kòmsi e leson lavi Dembélé bay, ou kapab echwe wi, men se lè w bay vag la w echwe. Men, tout tan w kapab leve tèt ou anba dlo a, ou poko echwe. Sa vle di ou kapab goumen. Ki di donk, rive. Bò lakay nou t ap di konsa, toutan tèt pa koupe, nou espere n ap met chapo. Toutafè. Paske sa fè m renmen sa, se yon leson de lavi li ye tou, avèk sa Dembélé fè a. Epi, li pa sispann goumen. Li konnen ke Mbappé ale, l kite yon ekip nan men l, epi yo ranfòse de Khvicha Kvaratskhelia vin jwenn yo pou jwe a goch, a dwat, yo mete Désiré Doué, pafwa Barcola, epi se li menm ki te falso neve, yo pran ekip yo, yo met sou do yo, epi al chanpyon. Epi, m pa konnen, m pa konnen kisa k te ka pi bèl ke sa, premye fwa Paris Saint-Germain ap leve e Lig dè Chanpyon. Men lè nou te kapab konnen se Marseille ki te pran gen premye kòm klèb fransè, premye klèb fransè ki te gen Lig dè Chanpyon, ki di donk ki te vin bay balon dò avèk Jean-Pierre Papin. E ou kounye a la ou vin jwenn Paris Saint-Germain ki vin leve Champions League 2024, 2025 lan. S on gran eksplwa. Vin jwenn Dembélé ki ranpòte prim sa ki se Balon dò, rekonpanse pi bon jwè sou yon ane. E s on gran eksplwa li ye pou Dembélé. E m pa vle ale twò long pou m ta di èske pa Dembélé pa dezyèm nwa ki ranpòte Balon dò, paske lè m konnen George Weah, e lè nou kapab konnen e Balon dò a rekonpanse meyè jwè sou ane a, e Dembélé se sa l ye a, sa l reprezante a, nou kapab di li ajoute yon sizyèm, li vin sizyèm jwè fransè ki ranpòte Balon dò. Se yon bèl bagay. Dezyèm nwa apre George Weah ki ranpòte Balon dò. Se yon gran eksplwa, sitou pou nwa. Yon gran eksplwa. E Jameson, Jameson, ann di nou, ki top 5 peyi ki ranpòte plis Balon dò yo? E nan top 5 peyi ki ranpòte plis Balon dò, nou kapab pran Ajantin ki pase a 8, ki gen 8 Balon dò, e yon sèl jwè pran 8 Balon dò a, ki se Lionel Andrés Messi Cuccittini. Epi Lafrans vin retwouve Ajantin ex aequo avèk 8 Balon dò. Kiyès ki pran 8 pa a Lafrans yo? 8 pa Lafrans yo, se Raymond Kopa, 1958, se Jean-Pierre Papin, 91, se Platini, 83, 84, 85, epi se Zidane, 98, se Benzema, 2022, epi 2025, Ousmane Dembélé. Epi jwenn avèk sa, si w ap pran yon twazyèm peyi, ou kapab di twazyèm peyi ki pran nan se Lalmay. Lalmay ex aequo avèk le Portugal, 7 balon dò pou yo chak. Epi ou kapab pran yon twazyèm, w ap pran yon lòt peyi ankò ki ex aequo ankò, e le ka de la Hollande ki avèk 7 balon dò. E lòt peyi ki vini yo avèk 5 yo, se le ka de Itali, e le Brezil, epi Espay ki vini avèk 4. Jan nou di l lan, klasman se Lafrans ki ex aequo avèk Ajantin, epi Lalmay ex aequo avèk la Hollande, epi le Portugal, epi retwouve lòt peyi ki vini apre l yo, ki se Brezil, Itali, epi jwenn Lespay ki avèk 4 balon dò. La France a gagné, Dembélé a gagné, le Paris Saint-Germain a gagné. Bravo Dembélé, bravo avèk tout ekip PSG a. E fanatik, nou mete yon bout pou jodi a avèk dosye Balon dò sa. Nou ba w randevou a trè byento.